Ki renmen w. M panse ke m dyaloge ase. M gen kesyon. Non, ou mèt poze m kesyon. Non, non, m gen, non, tande, wè la, se yon premye pasaj ke li ye. Ok. A bon dezyèm kanmenm. Studio sa a, se Kalbavens ke li ye. Ok. Benji. Ok. E misye se ti frè m. E se yon moun mwen menm m ba l tout sipò. Lè misye di m tout sa, mwen. Wè jan w di m nan, Valérie e sal tou. Valérie, depi yon nèg, mwen m gen pwoblèm sa Valérie, Best Definition Studio. Pa vin nan studio la pou pale de vant ou because misye se yon nèg ki respekte anpil man. Misye, Valérie se jwè tout moun wi. Misye respekte moun anpil. Se jwè tout moun. E w ap wè, lè m isit la, m pa al nan lòt studio, but jodi a m reziye m pral nan lòt studio al mete yon vwa. Se yon biznis m pral fè, m pral mete yon lòt vwa. M pral mete yon vwa pou moun, m pral mete l. Men depi yon moun ou tcheke vant ou, men pa kay Valérie w ap anrejistre, ou p ap jwenn mwen. Ok. 7 5 4, n ap pran yon 5, 6 kesyon. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, 7 5 4 2 3 4 0 2 23. Si ta gen de moun ki ta vle poze yon kesyon avèk rapè a, Fantom, l'honorable, e nan kay la, fiti depite Pòtoprens. Dezyèm sikonskripsyon. Dezyèm sikonskripsyon, wi. Ok, Pòtoprens. Wi. W ap fè yon bon depite. Ok. E ou deja tout afè w aranje, ou elijib pou tout choz. M pa pran prizon pou krim. M pa. M pa. DCPJ pa gen pwoblèm avè w? Non, monchè, bon, m gentan fè, m fè, Background check ou. Kazye jidisyè mwen nenpòt 3 fwa pou m t al jwe Chili, monchè. Ok, ok. Si kounye a, gen magouy k ap fèt, paske depi w fin fè l yon fwa, ou ka fè l tout tan, e paske yo pa t jwenn wong, e pa vre? Si kounye a nèg yo pa ta vle bay li sa, se afè pa yo. Lemond anvayi w wi, mon frè. M pa di non. Ou nan pi gwo cho planèt la gen, san byen di sa. Oditè You Live on the Air, w ap pale, poze kesyon an. Ou gen antèn nan. Ok, m salye w DYS, m salye Onorab la. Respè zantray. Monchè m felisite w pou show a. Se pi gwo show like rap kreyòl mwen m gade. E m ap poze yon kesyon, kesyon m nan li yon jan out of subject. Poze kesyon w. M ta renmen konnen kisa ou genyen avèk Izo a. Mèsi. Kisa m genyen avèk? Izo, Izo. Bon, Zantray, men m pa janm gen anyen avèk yon moun non. Mèsi oditè, on pou lòt oditè. Respè pou kesyon lan, m pa gen anyen ak ankenn moun man, but. Hello? Talè. M ap reponn ou wi zantray. M pa gen anyen ak ankenn moun, but chak moun gen yon mòd de vi, yo gen yon jan yo wè lavi, yo gen yon jan, yo gen yon pozisyon. But Izo li menm li gen dwa nan pozisyon l, n'empêche ke l rete frè Fantom pou tout tan. Paske li se youn nan moun ki kontribiye nan sa m ye jodi a. Sa ka rive jodi a, kòmsi lè Izolan la, m kanpe nan bò goch, m pa ka nan bò goch la because, but sa pa vle di kòmsi m prè pou m touye l, pou m rayi l pou sa. M ap wè l, m ba l lanmen, m mande l kòman l ye, èske w anfòm. Nou salye, ou pa avèk Izo, Nou salye, but, epi, li nan liy li, m nan liy mwen, youn respekte lòt, that's it. Ok, yon dezyèm oditè. Oditè You Live on the Air. Hello. Alo frè, ou anlè. Map salye Fantom. Respè zanmi. Se preske lè misye tou pa ka ayisyen an men gon ti bagay ki manke toujou. Rapè pam nan. Nap travay sou li. Sa pa gen de rapè men m toujou kenbe Tupac toujou. Eben nap travay sou ti sak manke an. Ok. Fantom wap byen pase. Respè wi zantray mwen. On sèl bagay on ti sajès plis. Big man, ou saj, gade, èske ou. So, ou pa gen pou nou repwoche w bèl show, reprezante rap an gran mèt. Yes zantray mwen. E pou lanmou, on one show man. Yes zantray, tande. Lè w nan men Dadou ou klere. Zantray tande m la. Gade jan m te. Plen animatè men nou te manke one. Ok zantray, tande sa m ap di w la. One man show sa nou te manke, le sèl Dadou k ka fè sa. Mèsi mon frè. W ap pale de sajès. Ok. Gade m devan saj Dadou la, m pa saj? Ou trè saj. Li pral depan de jan moun nan vin sou mwen, w ap wè m pa gen sajès. W ap jwenn yo. Men son moun saj ou ye. Ou gon twazyèm oditè. Oditè you live on the air, une question à Fantom. Yeah, di yo sa. Frè m. Pa gen de show, yon sèl show a. M ap koute show a bout non. Di yo sa frè m. E Fantom nan bèl show man. Fantom nan bèl show. Figi Fantom pa clean. Ah monchè, w ap pèd. Non men m clean tou, m clean tou. Moun clean, moun clean, moun clean tou. Men kesyon pa m pou Fantom. Fantom son nèg ke depi lè m Ayiti m ap tande Fantom. Son nèg m apresye anpil nan karyè mizikal li e son nèg ki pwouve moun ke l gen anpil talan. Ok. Men m vle Fantom e semèn sa sot pase a. Ok. Izolan t ap fè yon nan Sky, Izolan t ap fè yon entèvyou. Mye, mon frè, mye ke w poze kesyon olye w eksplike. Tande, tande, tande Dadou, tande Dadou, tande Dadou. Paske lè w renmen yon moun, e kote w jwenn ou tire, ou tire, ou tire sou li. Paske m pa wè kote m pase. Ale, degaje w zantray, degaje w, degaje w. Sa bèl. Kesyon pa m pou Fantom, mwen pou love m gen pou Fantom, fò Fantom retounen sou kesyon bagay Izolan pou l reklèsi pèp la pou l konnen ke li pa gen anyen a Izolan tou. Paske jan Izolan pale a kòmsi mwen m ka pran Fantom pou nenpòt bèt nwa tou. Ok. Bon. Paske si l leve a Izolan. Zantray. Epi tandiske Izolan di papa l mouri, manman l mouri, Fantom ni pa rele li. Zantray. Epi tandiske Izolan pale tankou s on sen li ye, ou pa konprann? Zantray, ban m di w yon senp pawòl. Jan 12 te gentan dezapwouve sa, because nan jou, nan jou, nan jou antèman an m ekri telefòn Ayiti m pa la e sa k fè kòmsi gen de bagay m pa epi tou m pa gen pou m jistifye, moun k ap jistifye se moun ki antò. Si Jan 12 te gentan lage videyo kote y ap fè videyo avè m, m te di nèg la sorry, depi anvan m fè entèvyou a m di misye sorry e nan menm jou a m pati m pral jwe Sen Maten. Ou konprann yon pwogram ki ke m cancel 2 fwa pou pwomotè a, pwomotè a konprann li men jou sa m pa t ka cancel li. E sesi! M ap tou eklèsi sa on fwa pou tout la devan tout moun. Oh non gwo cho, degaje w. N ap tande m? M gen tout baz m gen tout baz tapajè m nèt m te fè yo fè mayo tapajè al jis Akayè nan antèman manman Izolan pandan m pa t la. Pandan w pa la. M voye tout, m delege tout baz mwen nèt a mayo tapajè pou al bay nan antèman manman Izolan. Paske w montre ka gon kontra Senmaten. Gen kontra Senmaten. Chè mèt. Ou wè gen de kesyon, e kesyon sa yo ki fè pou poze nèg la. Tankou sa l di a la m pa t konnen l. Paske, ou pa konprann, Fantom gen moun ki renmen l, pafwa lè moun nan pale konsa, ou konprann? Mon frè, e sa koz ke m konnen gen de kesyon. N'empêche que, n'empêche que li pa yon pwoblèm pou mwen non. Nèg la ka di, sa se ipokrizi yo ye, manti w ap bay. Telefòn, m regrèt wè, m regrèt telefòn Ayiti m nan pa la, m t ap pran liy mesaj kote m ekri misye, m di frè m, tande m ekri misye, m di misye frè m. Lè m ekri misye m wè l pa bay, m rele l ankò nan telefòn. Bon, misye gen dwa bliye. M ekri m rele l nan telefòn, m di frè m, Fro gen yon kontra Senmaten, l p ap ka la non, eskize m but m ap voye nèg yo vin nan antèman an. Fantom, rann mwen sèvis, avan w ale mande Dadou 5 minit eklèsi bagay sa. Non, m pa bezwen, m pa bezwen rete sou li. Ou konn sa fè m, ou konn sa fè m, ou konn ki tanperaman m genyen? M pa jistifye tèt mwen. Se moun ki koupab ki ap dèyè jij, k ap chèche jistifye. Kite moun nan di sa l vle. Ou wè, verite a, verite a, verite a on jou, zantray, verite a on jou, l ap parèt nan devan je tout moun gran lajounen. Ou mèt kwè freo. Ok. Ou gon lòt oditè. Oditè you live on di yè, kòman nou ye? Alo bonswa. Hello bonswa. Ou dan lè. Alo bonswa. Bon, malerezman oditè sa pa sou pale. 754 234 02 23. E la e nou wè e vrèman e kesyon yo yo de yo detay. Men so far, ou m avèk Izolan e pale nou pa tèlman twò bagay, ou gon lòt zanmi sou liy nan. Ann pran oditè sa. Oditè you live on di yè, kòman nou ye? Alo bonswa. Bonswa mesye. Alo bonswa. Bonswa mesye, you live. Map salye Fantom. Respè zantray mwen. Atis pam pou lavi. Respè. Fantom, ou pa gen pou eklèsi w pyès ankò devan kenn nèg. Non m pa gen pou m eklèsi m non m fini frè m. Sa m tap di an m fini. E gen bagay si map pwouve yo pou eklèsisman ka pral mete yon pwoblèm ant mwen menm a frè a pandan mwen menm ofon m pa gen pwoblèm a frè a. Ok. Pase m gen bagay, m gen bagay nan telefòn mwen si m ta vle eklèsi moun, m tap eklèsi moun but m pa gen pou m fè sa. Linj sal la ap lave an fanmi. But ke misye vann mwen nan nan vye jan lap vann mwen an moun konprann mwen jan yo vle a, m pa kè. Ok. Oditè yo live on di an. Alo? Ok. E oditè sa ale. 754 n ap pran yon 2 dènye apèl oubyen nou fini? Pa nou mèt pran 2 dènye. Ok. Anbyen se di yo sa 754 234 02 23, une question à Fantom. Anbyen di yo sa you live on di an. Kòman nou ye? Wi nou la, nou la Dadou, m ap salye Fantom. Respè. Se Saint Hilaire, Tele Anacaona. Fantom, monchè lontan m te, bon swivan sa y ap di de ou, m te panse ou konnen konsènan sajès premye oditè a t ap pale a. M pa raple w nan youn nan festival konpa Miami, lè sa m t ap travay nan nivo lojistik. Ok. Se mwen menm ki te mennen nou nan festival, si w sonje lè venn nan te an pàn nan. Wi, lè venn nan te an pàn nan. Li pa t ka stat. Li pa t ka stat. E fò m di, m sèvi avèk plizyè lòt gwoup rap. Fò m di, apresyasyon mesye Fantom yo, Barikad yo te ban mwen, monchè m pa t jwenn li nan okenn lòt gwoup rap, men yo te pran l for granted. Ou konprann? So, m te estime ke Fantom se yon nèg ki trè nice, ki trè respektye, kòm ou di, jan moun nan vin sou, se konsa w resevwa l. Of course, frè. Men, gon bagay, m pa konn si w raple w, Lazil, nan festival Rolnò t ap fè a, Rolnò Chalit, nan Legacy Night Club. Ok. Lè sa te gen yon pwoblèm son. Epi, a chak fwa ke yo di w derate, w santi son an pa bon. Non, men, epi w te vin. E pa m santi son an pa bon non, frè m. Ou te wè son an pa bon. E ou wè Chal w ap pale la, si misye pa t konn ki jan de pèsonaj m ye, li t ap nan pwoblèm avè m. Jiskaprezan, m gen pwogram pou m al jwe pou misye. Chak lè m gen pou m al jwe yo, gon yon difikilte fè m pa ka ale. Kòb misye nan men m e misye pa janm fè bri avè m. E se nèg misye lè l ap fè kontra avè m, li tou ban m kòb, li tou ban m kòb mwen, tout kòb mwen depi lè lagan pase. Misye konn kiyès mwen ye. Non, misye se yon nèg konsa l ye. Non, misye konn kiyès m ye. Zantray, e sesi, sa w ap pale a nan Liga Garcia, m jwe plizyè fwa. Lè m al jwe, jou m al jwe a, son, m kòmanse jwe, misye koupe son an. Yon premye fwa. M kòmanse jwe yon dezyèm fwa, misye koupe l ankò. Lè mikwo a vin bay, m di misye, eseye ranje son an, ban m fè yon tan, m al chita. Sa vle di bagay ki pa t dwe pou mwen. Sa m ap di w la, nenpòt djaz k ap jwe, sa rive l, l ap vire do l kite stage la wi frè m. Non, ou te rete. Mwen menm m tann 2 fwa, twazyèm fwa lè misye fè menm refè menm bagay la, m vin nève, m vin nève la kounye a. Paske piblik la peye yon kòb pou l gad Fantom ki vin pèfòme, chak m ap jwe, ou koupe son an, kounye a moun vin pa ka tande sa m di. Sa vle di w ap fè Fantom pase lèd. M desann stage la m al lakay mwen zantray. That's it. Oh, gen yon oditè. Oditè, kòman nou ye? You live on the air. Nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. Salut. E mwen gen yon kesyon real quick. E sè dènye tan gen anpil prestasyon ki fèt online e kòmanse genyen e dè done k ap bay, rezilta k ap bay an tèm de rantre, e sa yo trè enpòtan nan biznis lan ki pran lòt tounan. E m konn Fantom se yon nèg ki releye so far. E Fantom poko pale de konbyen kòb yo rantre donk nan prestasyon sa ke yo te fè a ke tout moun Zantray, ban m ba w bagay. Talè a m sot pale, m sot ba w yon ti ide de li. Ou konn sa fè m pa vle pale de sa k rantre menn. Paske si m pral antre, ban m ba w, si m pral antre nan chif, si m pral antre nan chif w ap desi. Ou mèt kwè m. W ap desi, e sa fè m pa vle pale de li. M just kite nonb de moun ki t ap gade a. Paske yon pwogram konn fèt plizyè, pil gratè anvayi l, pil moun antre ladan l for free. But, sa k deran, sa k pi, ki pa deranje m, menm jan m sot di w 1730 dola te fèt nan kont nan mon cash la e li ki enpòtan pou mwen. Ou wè m pa pale de kòb la. Kòb la isit la la, tout kòb ki voye nan Zelle nan sesi papa. Apre 3 jou, lè y ap di sa al dèyè cash out yo, yo pran tout moun, gen anpil moun ki repran kòb yo. Bon, se, m di w se twazyèm moun ki di menm bagay sa e ki montre bagay. Mèsi oditè, on pran lòt oditè. Oditè, you live on the air, kòman nou ye? Alo, bonswa. Alo? Alo, bonswa. M nan fòm, mon frè. Ou anlè. Wi, men m ap koute w depi Guyane française. On va aller poze yon kesyon avèk Fantom. Wè men, anfèt, Fantom fè avèk moun. La Guyane, respè. A ben, lakay ou. Monchè, kesyon m te gen, de kesyon, premye kesyon m gen pou w se yon kesyon, se yon konpliman. Monchè, m ap di w kenbe rèd pa moli paske m wè w gen yon lanmou pou manman w menn ki vrèman enòm e li merite sa. Wi. Paske jan de moman tankou manman w yo, li pa fasil. E yon bagay m t ap gade sou Facebook ou te di konsa ou pa konn kisa pou ta fè pou manman w ankò. Yeah, pou montre l nan pou montre l nan eta m renmen l lan. Wè, m paske m toujou sou Facebook non zanmi. Wi. Monchè, felisitasyon e m pa regrèt ke li te gen yon manman tankou manman w. E tout sa w wè manman w ka fè pou ou, pou sa l ap fè yo, manman pa m nan, monchè, m gen yon moman konsa. Monchè, konpliman pou sa menm. Pa gen danje zantray mwen respè mèsi anpil. Mèsi la Guyane, on lòt oditè, oditè you live on the air kòman nou ye? Anfòm wi. Bonswa. Monchè map salye rapè a. Respè wi zantray mwen. Monchè rapè a fò pase nan radyo pi souvan. Paske depi yo di moun de Fantom tout moun pran sa mal, a son tapajè, son nèg ki pa gen sèvo, son moun fou. Monchè fò pale epi nou bezwen nan palman. Zantray banm di w yon pawòl, banm di w yon pawòl. Ou wè mwen menm la, m gen 18 an depi m fin a etid klasik mwen. M pa eseye al montre konesans mwen devan moun. Because lè w e lè w vin pre m ou pral wè kiyès m ye. M just pale a moun nan nan nivo l. Ou nan nivo 1, m ret nan nivo 1. Ou monte nan 2, m monte nan 2. Ou monte nan 3, m monte nan 3. Because dèfwa moun nan konn nan nivo 1, w al nan 2, 3 avè l, moun nan santi e imilye w ap imilye l, but m pa janm vle parèt pou m ap imilye yon moun. Ok monchè se sak fè fò pa fò pale fò pale pou yo konn kiyès ki ou menm ou konprann. Yeah man. Palman fò wap fè palman ayisyen an byen wi. Map jere sa, map jere sa e ou pou edem jere l frèm respè. Mèsi. Dakò, quelqu'un d'autre. Anbyans kòman nou ye? M anfòm wi Dabo, m salye w, m salye moun ap la. Ok. E Dabo m ta swete w ban m yon minit pou m ka pale avèk Fantom paske m pa gen tan. Wap pase byen la mon frè. Map tande w pou m pataje sa. Tapajè, sa k pase? Respè frè m, tèt ansanm pou avansman jèn yo. Waw. Yeah atis ou se idòl mwen nan tout tandans ou mèt ete konpa mizik ayisyèn si m gon atis m plis renmen nan vi m se ou menm. Respè. M renmen w ou fò karaktè w se sak fè mwen m believe nan ou ou gen pozisyon menm pwomèt mwen m gen nimewo damou e amerika map viv. M pa ka di w, m pa ka di w pou w parye lavi w sou mwen non, men gen yon ti kredibilite ou ka fè m. Yeah, m ta swete anvan Bondye pran vi m oubyen vi pa w, mwen menm m gon po, m gon kado pou m fè avè w. Zantray, zantray, depi w apresye, gade, apresye èv mwen an sèlman se yon pakèt kado w fè frè. E pa ou k mande m non, se rèv mwen. Si w wè m mouri, m pa fè w kado yon bagay, m pa pral, m pa pral, m pa pral ankò. Sèlman mwen menm. M batay pou ou wi. Pa batay, kite mizik mwen batay zantray mwen. Non, non, ou enspire m. M poko janm wè m renmen yon atis atravè le mond. Mèsi mon frè. E ann pran ann pran kèlke lòt oditè, mèsi pou patisipasyon. Quelqu'un d'autre, anbyans kòman nou ye? Nou live en direct. Ya, m just rele pou m di kòm Fantom, epi pou m di Fantom konsa m renmen ekri stil men nan rap kreyòl la epi pa gen men. E de nèg kòmsi de nèg sa ap mete sa ap di men. Gen de nèg ou lè w tande kout plim yo ou pa ka pale de afè edikasyon ankò menn. Nèg sa yo e de leta nèg sa yo ye menn. Se pa nèg k ap pale k ap nèg sa yo nèg sa lè y ap ekri Dadou. E se pa moun ki ekri yo pou mwen. Non, nèg sa lè y ap ekri Dadou w ap tande rap kreyòl nèg sa yo ap ekri menn. Se pa bagay jwèt menn. Avan Fantom te di sa, Fantom di Baky, Baky fò nan ekri menn. Se menm jou a li di w Baky fò e fò tou. Wi, Baky, Baky. Al tande Double pou tande, mwen m tande mizik Double Fantom, se yon mizik mal, se yon mizik, mizik tapajè yo. Wi. Lè w gade jan misye ap ekri yon mizik menn, mizik la fini konsa menn. Misye fò menn. E pa Fantom ye tou menn. Men se nèg m ap bay gwo big up. Ou wè, depi ou konn sa, lè nou te pale de Wendy, Wendy ka rap, men nan afè ekriti Dadou, ekri Fantom met on kote. Misye, misye gen, misye gen. Ekri Baky met on kote. Misye gen stil li, misye fò. Fò n ba l respè li. Bay Wendy respè. Ah mwen m pa baw manti men. M renmen, m renmen w men m renmen Baky men. Respè zantray. Dakò. Respè. E n ap pran yon dènye? Nou mèt ale. Nou mèt ale? Ah kounye a e prese a fini? Non, m oblije prale men nèg la ap tann mwen because m pa fè sa. Sa m ap fè la m pa fè l fasil. Ok. So pandan m gen e premye fwa m jwenn avè w apre la Guyane. Wè. Ou pa konprann? Men w santi w alèz tou. Kòman si m pa t alèz m ta prale lontan monchè. Ou t ap jete w. Men e an di ke e Bavensi kòman nou ye? Kòman nou ye Bavensi? Ou gen mikwo? E an pran oditè sa a e an atandan ke m vin avèk an pran oditè sa a vin avèk manadjè. E oditè you live on direct kòman nou ye? Alo alo kòman nou ye la? N anfòm wi mon frè. Fantom kòman w ye? Ou konnen men, n ap degaje nou, n ap eseye anfòm kò nou. Monchè, mwen pa vrèman gon kesyon non, mwen jis vle rele w pou m di w ke jan w ye a pa chanje. M p ap chanje, paske moun ki renmen w lan ap renmen w jan w ye a, m p ap chanje. Anpil fwa, paske mwen menm petèt m pa yon atis, moun pa konnen m de tanperaman sa tou, paske men m sibi menm jan de konpòtman sa yo. Moun ayisyen vle w fasil, li vle pou pran tout sa l fè w, se lè a ou se yon nice guy. Men depi w defann ou ba l repons ki apwopriye avèk kesyon l poze w lan, li bon pou pèdi. Ou pa bon, ou mande pou w mande lanmò. M soufri sou sa. M soufri sa. Rete jan w ye a patizan. Moun ki pa fake lan, moun ki natirèl lan, moun ki respekte moun nan ap renmen w. Tout sa w pa renmen w yo konnen w yon lòt bò a. Yeah, I know, I know, I know. Mèsi anpil zantray mwen. Mèsi. Donk se oditè, donk manager e kòman nou ye? Bon, nou pa byen nou avèk Jezi. Non oh misye ap misye ap byen pase la. M ba li, m ba l kas li, e ba fò bay fò je manager a tou. E Bavenski kòman nou ye? Ah nou pa pli mal non, n ap salye tout moun k ap gade nou la kounya la. Ok. E m panse ke se ta mikwo sa a Bavenski e sa ye? Ale non. Ou mèt ale, ou mèt pale. Alright. Yeah. So, se kòman w ye Dadou? N anfòm, e Bavenski ou la, e jodi a m wè w gon lòt chaj, yon lòt responsabilite, se pa pou la premyè fwa ke w vin la, e Fantom klèman, ou se fiti manadjè l oubyen ou se deja manadjè Fantom? Bon, daprè Fantom, m E pa mwen non, Non, fò n klè mesye. Non. Bon, m panse m deja manager Fantom. Ok. Men m di Fantom, ou konnen Barbeski se yon nèg ki bizi anpil. Ou wè sa m di w lan, men kòm se Fantom, se nèg pa m, se frè m. E depi ke misye vini an, men m avèk misye. Ok. Ou wè sa m di w lan, e jan w wè la kounye a la, ou ka wè Fantom se yon nèg ki vrèman, anpil moun pa konn kiyès ki Fantom. Ok. Paske jan media pale de Fantom, yo panse Fantom se yon tapajè, yon dezòd, yon bagay. But lè w chita ou fè tan w avèk Fantom, ou wè se de Fantom diferan. Ok. Ou konprann? Donk ou menm, yon responsabilite parèy, mizapa de dòt angajman w ki genyen. E, men ou panse ke kanmenm tan w ap ba ou chans pou ke ou jere sa? Wi, wi. Se youn nan rezon tou ki fè ke mwen vin avèk BMG. Bon.